beni yo. Si m ta poze kesyon la maten an, konbyen moun ki batize la? Leve men mwen. Ah, mèsi Bondye, pifò moun la se moun batize. Konbyen moun ki poko batize? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, etc. Wè, nou yon ti kras moun ki poko batize. Wè, depi le jou ou batize, ou resevwa yon manda, wi. Ou pa dakò avè m? Depi le jou ou batize, ou resevwa yon manda, ou vin misyonè de Dye. Ou resevwa yon manda pou travay dans l'œuvre de Dieu. Men si m ta poze w kesyon, konbyen nanm depi w konvèti ou mennen a la repantans? Ou poko fè sa? Ou wè ou pa travay? E lòt oubyen, yo pa ka eli yon satan, yon chèf, yon zanj. Menm pou jwèt, yo ta, yo, nonm sa yo ta ba l yon misyon pou l konpli, pou l ta vin kot chèf li pou l di l pa konpli. Legliz la pa konprann sa m di la non. Tande ki sa m di an wi. Pou ta, pa egzanp, yo ta rele Danbala. Yo di Danbala konn sa k pase, men m voye l, egzanp, aswa. M voye l bouk aswa al egzekite tèl misyon. Danbala pa ka parèt pou l vini pou l di m pa konpli misyon an. Lè si l pa konpli misyon an fò l bay temwanyaj, fò l moutre mak kou sou li. Fò l di men sa m fè, men souflèt mwen pran, men kòman yo kraze m ki fè m pa ka konpli travay la. E l pa vin renye travay la non, li vin chèche lòt moun, lòt zanj ki akonpanye l pou l akonpli misyon an. E pa kite l kite sa non. Li pa bay vag. Li pa bay vag non. Li vin chèche moun, li vin chèche akolit, li vin pran kèk ti sòlda. Si li menm li twò fèb, yo ba l de gwo lòt sòlda pou l al konpli misyon an. Se ke w wè, nan legliz nou rasanble nou, nou konn fè fas avèk moun ki gen 121 demon sou li. Nou konn fè fas a moun ki gen 121. E lè w di sa byen, demon yo mache pa rejyon. Yon rejyon, on rejyon demon konn gen 1 milyon demon ladan l, yon rejyon. Tande byen wi silvouplè. E sa fè kounye la, sa moutre m legliz gon travay sèvitè dwe fè. Tande sa byen. Les esprits obéissaient à la voix de Lucifer. Yo obeyi. Men jounen jodi a, pèp pa vle obeyi avèk vwa mèt yo. Pèp pa vle obeyi avèk vwa pastè yo. Pèp pa vle obeyi avèk vwa dirijan k sou tèt yo. Pèp pa vle obeyi. M pa di isi a non. M pa konn bò isi a, premyè fwa m vin isi a. Men m fè eksperyans, anpil eksperyans, anpil ministè. Gen kote frè m, pèp la ou pa ka pale avè l. Ta di pèp la fè jèn s on mizè, pèp la vin priye s on mizè, pèp la vin fè vèy de nwi s on mizè. Vin nan fòmasyon. Voye pèp la vin nan fòmasyon s on traka. Ou pa ka jwenn yo, ebyen kite al nan mache a pou wè si yo pa nan mache a byen bonè. Kite nan konstriksyon yo pou wè si yo pa rive byen bonè. Men travay pa yo, yo ekselan. 7 è 45. Men travay Bondye non. 7 è? Ah bon. Ou konnen mwen travay pa m kòmanse 7 è 45, 8 è. Bon, isi a 7 è. A 7 è. Tande byen wi. Yo obeyi avèk vwa mèt yo. E si yo voye yo al konpli yon misyon a 8 è, yo pa ka rive pou yo di yo te an reta. Non. A 8 è a pou yo rive. Ou gen pinisyon pa w. Yo gen pinisyon pou yo pini yo poutèt yo pa t rive nan lè. M ta renmen w poze tèt ou kesyon sa a, antanke kretyèn m te ye. M resevwa manda, m gen 1 an, m gen 6 mwa, m gen 1 an oubyen 2 zan depi m batize. M poko mennen yon nanm vini a la repantans. Si Kris ta parèt aswè a, li di m, mon frè, mon bien-aimé Jacques, mon frè, mon bien-aimé Ti Pyè, oubyen ti mari, ban m fwi travay ou, kisa w ap di l? M ap di la maten an. Si mèt la ta parèt li di, ban m fwi travay ou. Dayè, pa gon moun ki pral sekle yon tè pou l ap simen yon mayi pou l konnen li p ap rekòlte pou l al nan tè a pou l ap sekle. L ap kite tè sa a. L ap chèche yon tè ki, okontrè, gon bagay ki rele angrè. L ap pran pou tè a ka bay rannman plis. M pa kwè l ta pral travay yon vye tè ki konnen k p ap ba l manje. Ditou pa. Ebyen, si nonm sa yo, yo konnen pou yo rann kont ak chèf yo, yo gen pou yo travay san relach. Tande, qui étaient les chefs de l'armée de Dieu dans le ciel, qui ont déjà jeté par Dieu dans le monde des ténèbres sur la terre. E sa nou te di w, Satan se chèf lame zanj yo l te ye. Men akoz dezobeyisans li, li vin chèf. Si w ap gade vre, e pa sou vrè kretyen non, men Satan fè nimewo 1 sou latè wi. Nan 1 Jan, ou konn vèsè sa? Ki di lemonn anba pwisans Satan an? Ou konn vèsè sa wi, pa vre? Lemonn anba pwisans Satan aktyèl la. Si yon kretyen pa lite otantikman pou goumen, pou rejte zèv Satan, sonje mwen te di w Satan avèk tout zanj li yo, yo plis pi wo, yo pase pi wo pase w. Si yon moun ap pase nan yon avyon, li di konsa l ap vin, m ta di l ap vin detwi zòn sa, li gen avyon, li gen elikoptè, ou menm si se ti cha ou genyen, Kiyès la k ap detwi lòt anvan? Nèg elikoptè yo. Nèg elikoptè, nèg ki pase sou tèt ou a wi. Aye l anwo. Pase l anwo, li sou tèt ou. E pa sa legliz la? Ou p ap ka reziste avèk yon nèg ki gen konbyen elikoptè l ap pase sou tèt ou, li ka anlè a sèlman, dja lemonn ap evolye, yon sèl bonm yo lage boum la, konbyen milyon de moun ka mouri? Ebyen, Satan li menm, li se yon espri ke li ye. Men li pran de vizib, de karaktè moun, li pase nan moun, li enkane nan moun, li fè moun nan vin mechan, li fè moun nan vin dyab. Sa, depi w kite Satan pran kè ou vann a dyab. Dyab ap fè w tout sa l vle. L ap manipile w, l ap dirije w, tout aksyon ki pa bon yo l ap fè w komèt yo nan je sosyete a. E se kenbe byeneme, tande sa byen, lespri move sa yo e mechan sa yo, yo obeyi a vwa mèt yo. Eske l pa bon pou legliz la obeyi? Amen. Konbyen moun ki trè obeyisan? Amen. Depi w viv nan lobeyisans, w ap mennen yon vi ere, yon vi ki dwat, yon vi de sentete. Se sa k fè legliz pa ka grandi jodi a. Depi w kite Satan antre nan ou, ou pa ka viv yon vi sentete. Mèt la te renmen Jida wi. Mèt la te fè Jida konfyans wi. Pafwa ou pa wè jounen jodi a pi moun ou fè plis konfyans la se li menm ki vann ou. Bondye beni w legliz la. E map di w sa byen, avan yè map dekouvri revelasyon sa. Pou yon moun ba yon moun kòb kenbe pou li frè Johnny, li swiv ou anpil wi. Wi, anpil konfyans. Li gen yon anpil konfyans wi pou l ba w lajan m kenbe pou l di bon frè m ba w 50 mil pèso sa, m ba w 100 mil pèso sa, 200 mil pèso sa pou l ba w li kenbe. Moun sa swiv ou anpil wi. Si m t ap gade Jida, Jida se yon òm, yon moun ki te bò dwat Jezi wi. Men, ou konnen li kite Satan enspire nan kè l. Li vin san pitye. Bondye beni w legliz la. Kriye alelouya. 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 Viv levanjil. Viv levanjil. Viv levanjil. Jida vin san pitye wi. Li kite demon pran tèt li, demon pran kè l. M ap di w sa maten an frè m, sè m, pa kite demon pran kè w tande. Ou mèt te renmen frè w la, ou te ba l akolad, men gen yon bagay ki nan kè w pou li. Si l ta malad, ou kontan. Si l pa janm travay, ou kontan. Si l pa ta janm gon goud, ou kontan. Se demon k fè sa wi. Se demon k fè moun rayi moun. Men lanmou de Dye li bay lapè, li bay lajwa, li bay kè kontan, li bay dijinite. E pa sa byeneme? Li fè w renmen frè w la. Se ke lanmou Bondye sa. Jodi a fè 3 dimanch depi m pa prezan nan asanble, pa vre? Amen wi. Jodi a fè 3 dimanch. M poko prezan nan asanble kote m ap dirije. Lòt dimanch, bon, m sanse pa la. Daprè sa m poko fin gade kalandriye, m ka sanse pa la. Ou panse m gen yon asanble ki gen plis ke 150 moun? Pastè a pati kite m nan men lidè dèyè pou l ap mache nan lòt legliz? Ou panse l fasil? Men lanmou Bondye a, se sèvitè a di a, sèvitè, nan sa m ap jwenn yo, m ta renmen pataje l, m ta renmen al divize l. Sa fè kretyen an dwe gen lespri de pataj. Si w wè frè w la, ou nan yon kote w ap travay, ou wè l pa gen anyen l ap fè, mande l, frè m, nan kisa w ye? Ou pa nan anyen, ban m al pale a manyòk mwen an pou ou. M al pale avè l, e gad m pral gade pou m wè si e te ka mete w ta fè kèk bagay tou. Paske w renmen frè w la, ou renmen sè w la. Si frè w la pa gen, se ou pou ba li, pa sa? Enben, si ou jwenn kote ou ka fè l fè de goud, antre l bò kote w. Malgre pafwa ou konn pran moun mete bò kote w, li tounen, kòman yo di bagay la ankò? On pongongon. Gen moun ou pran met kote w, se yon pongongon. Si se tè m ap di w sa tou, veye tou wi, pandan m ap di w sa. Veye wi. Pa pran nenpòt moun met bò kote w nan sen w non. Paske kay ou, kote w abite, ou pa ka pran nenpòt moun met la non. Moun sa ka fè w al nan lanfè wi. Egzat konprann sa m ap di w la? E se kòman mwen menm maryaj m ap fè. Depi m fin fè maryaj la, nan asanble a m tou di konsa, wè, menm manman w si w ap voye chèche l Ayiti, tou chache yon ti chanm kay kote pou mete l. Pa mete l nan fwaye w, paske m pa konn kijan manman w ye. Alevwa, ou kapab pran yon moun, si e sèlman si Dye revele w e moun sa se yon sèvitè. Sèvitè a pap fè nenpòt bagay. Asavwa Jozèf. Ou wè Jozèf antre lakay wa a. Wa a di m ba w dwa sou tout bagay, men madanm mwen m pa ba w dwa sou li. Tande byen wi. Jozèf respekte sa wa a di l la wi. E pa t paske Jozèf pa t gen kapasite, e pa t paske Jozèf pa t bo gason. E daprè lèkti a Jenèz chapit 39 la, lè Jozèf rive etanke yon etranje, Jozèf vin pi bo gason wi. Gason demann k ap koze pèdi. Madanm Potifa di, monchè, vin kouche avè m. Jozèf pa dakò non. Jodi a l difisil pou jwenn jan de jèn gason sa yo, men pou jwenn pou jwenn la glwa de Dye, fò dakò pou kouri pou peche wi. Èske legliz la avè m? Fò dakò kouri pou peche, fò dakò pou yo di w mawozo wi. Èske legliz la konprann sa m di w la? W ap fè kè demon kontan epi w deranje kè Bondye. De Dye. Satan yo se misyonè Satan. Yo gen pou yo konpli wòl yo anvè Satan. Men ou menm ou gen pou konpli wòl ou e devwa w anvè Bondye. Konbyen moun ki kwè pou l fè sa maten an? Frape men w bay Bondye glwa. Frape men w bay Bondye glwa. Di ansanm alelouya. Di davans Senyè. Quelles sont les activités des démons? Ki konprann sa m ap di la a maten an? Pou gen onksyon fò w chèche l, fò w fè sakri. Ou ta ou ta wè yon jenn gason, li nan jèn, li nan konsekrasyon, li nan adorasyon, l ap chante, l ap adore, li toujou ap chèche prezans Bondye. Konprann lè l vin pran mikwo a l ap adore, se ou menm ki chak dimanch ou leve ou pran bib ou ou vin la. Lè l ap adore se de bagay la diferan avè lè l ap adore ou menm avè li de bagay diferan. E gen moun ki pral opoze a misye menm tout tan se li menm yo met sou sèvis, se li menm ki konn adore, pa gen lòt moun ki konn adore ankò. Men se li ki bay pasyans li pou sa. Lè sa w pral pote jalouzi, ou konn sa k fè sa? Se espri demonyak la wi k anndan w, li fè w opoze. Olye pou w ta chita pou aprann tou, pou vin fòme lòt moun, pou al chèche yon lòt pou mennen n vini nan asanble a, okontrè se kont ou kont sa wi. Bondye beni w legliz la. Kriye ansanm alelouya. Si lèzanj yo se son dè misyonè di dyab, mwen ou menm ou se misyonè de Dye. Ou bezwen travay pou Bondye. Dam yo, èske nou vle pou nou travay pou Bondye? Èske nou vle travay pou Bondye? Èske nou fè gwoup de priyè nan legliz la? Konbyen moun la ki fè gwoup de priyè la? Nan jèn gason yo, èske nou pa gen yon gwoup de priyè ansanm? Nou gen gwoup de priyè? Ok. Èske dam yo gen gwoup de priyè? Apati de ki legliz la, èske nou gen yon gwoup de priyè? Nou poko genyen. Èske nou gen gwoup dam? Nou gen gwoup dam. Èske gen gwoup dòm? Èske gen gwoup jenès? A wè, fò nou travay. Anpil mesye la. Nou se yon misyonè. De misyonè yo ka fè apèl avèk nou kapital, yo ka fè avèk nou pou Ayiti, yo ka fè avèk nou pou New York, a nenpòt kote, depi w se sèvitè Bondye, ou se yon ti wòch ki nan fistibal Bondye, ou pa konn kote ou pral tonbe. Ou bezwen kòmanse travay depi la a. Matye chapitre 25. M pa sonje vèsè a. Mesye, chache l pou mwen. Gen youn li bay 3000 goud, gen youn li bay 1000 goud, je crois. Epi l di mesye yo konsa, Gade, al travay avèk kòb sa a, lè m retounen, pou nou ban m enterè sou li. Ou konn sa gen youn nan nèg yo k fè? Misye ale fouye tou met lajan. Parese. Li fouye tou mete lajan. Lòt nèg yo ale, yo pran kòb yo, yo travay avè l. M pa konnen ki travay nèg yo fè. M pa konn si se jaden yo te fè. Pa egzanp, m ka pran egzanp la la, si yon moun bay yon moun isi a yon kòb, l ap pi vit pou l achte yon moso tè, li plante manyòk, li plante bannann, li plante mayi. Men si yon moun kapital, l ap di ban m al fè yon kòlbak. Oke, ban m achte biznis sa, ban m mete l la, chak moun k ap pase, m ap vann ladan li. Sa depan, li travay, li travay jiskaske l reyisi. Pandan mèt la travay, li di, Mèt, men lajan m te travay la, men m pote de fwa lavalè kòm benefis. Mèt la di, Bon fidèl sèvitè, chita la. Lòt la parèt avèk 2000 la, li di, Men 4000, men m pote 2000 anplis. Li di, Bon e fidèl sèvitè, chita la. Lòt la parèt, li di, Men lajan w, m konnen w plante kote w pa t seme. Li fè mèt la, li ekspoze mèt la. Moun ki travay, ki gen yon travay, ki gen de travay nan men l, ou menm ou pa t gen menm ditou, w ap gade yo ba l kat travay, senk, sis travay, ou ret san. E lè sa a, lògèy pral bouffe lestomak ou, w ap di, a mesye, misye la, li sekretè, li dyak, li predikatè, li mayestwo, li sesi, li sela, mwen menm la, m ap gad moun sou figi, eksetera. Ou pa travay! Amen. Depi ou pa travay, ou pa plante manyòk, ou pa ka al nan jaden moun yo, ou pa keyi manyòk, ou pa vòlè w ye. Vèsè legliz la. Si yo ba ou yon bannann la, e pa ou ki te met bannann nan, ou pa t mande pèmisyon pou koupe bannann sa la. Ou pa gen pwoblèm avèk jaden sa. Hein? Men se sa fò w bezwen travay. Ou pa rantre nan fwi moun pou w ap keyi. Fò w fè fwi pa w. Men pou travay fò w fè yon sakrifis. Premye sakrifis la fò w bay tan w. Gen moun tann se sèlman pou l jwe domino. Depi l pa gen tan domino pam pam. Jwe domino. Men pran tan li Bib non. Èske legliz la la menm? Gen tan li la chita li rele ti Jak, ti Pyè, ou konn sa k te pase? Monchè men sa k te pase, men tèl bagay, men tèl bagay. Sa fè w pa di l chita? An nou pran 3 frè, nou envite 3 frè. An nou pran li dirije, lòt la chante, lòt la fè devosyonal, etsetera. De twa moman w ap kòmanse devlope talan ki lakay ou. Paske gen talan k kache la wi. Gen evanjelis la, gen dyak, gen pastè la wi. Men ou pa travay. Li ta misyonè.